dechennen konsa, m di nou se paske yo gon sòlda ki rele Kirikou, ansyen sòlda Pè Lebren, misye genlè te pran bal nan atak ki te fèt avanyè la. Misye te pran bal, e se nèg Vitelhomme yo te bay misye bal. E erezman pou nou, erezman pou nou, malerezman pou vagabon yo, misye mouri. Misye mouri, Kirikou mouri. E demen aprè midi, y ap antere Kirikou. E se sa m ap di w, si e lontan te, si Frantz Elbé pa t depatcha Ti Magali, se bon moman Ti Magali te fè yon kout je nan antèman an, li te fè yon kout tèt. Yo ka chanje lè a kounye a, tande byen. Men pa gen anyen k ap fèt. Pa gen anyen, Kwadèboukè livre, m di w CP ki la, se kòkòt ak Figaro. Menm yo menm nan. E mwen di sa, sa w m di w la, m klè sou sa. Misye livre Kwadèboukè nèt bay gang yo. CP ki la, Alix, ki sa sa, m pa konn non l. M pa bezwen konn non moun. Depi yon moun pa itil, m pa chèche konn non l. E moun ki itil, m chèche konn non yo. Depi yon nèg ap travay, mwen chèche konn non l. Ou pa, m pa t konnen jij Alduniel Dimanche, epi m di, ah, nèg sa, fò m chèche konn non misye. M wè, m jwenn non misye. M di w gen plizyè dimanch, gen nèg k ap pran woulib sou dimanch la. M di w sa se yon bon grenn nan dimanch yo. Jij Alduniel Dimanche. Epi, fò w byen di non misye. Li rele Alduniel. Fò w byen di non l. Pwononse non nèg la kòrèk. Alduniel Dimanche. Ou konprann sa m di w? Depi yon nèg ap fè sa k bon, mwen menm TT chèche konn non li. Ebyen, koute. Kounye a sa k pase, Kirikou mouri. Demen aprèmidi, yo ta sipoze antere Kirikou. Kounye a, kisa nèg yo di, nèg Didi yo, nèg 400 mawozo yo di ke Didi pa prale pou kò l. Rete. Paske, atansyon, pa bliye ke se akoz misye menm, Didi kidnape yon ougan t rele ougan Enso. M di ougan yo, mesye. Ah, gen nèg, ou konprann sa m di w? Yo kidnape ougan Enso. Yo touye Fern. Yo pran ougan Patrick, ki gen ti non dyab. Misye pa dyab vre, mwen, gen nèg yo pran l. Paske nèg yo di ke se nèg sa yo ki konn ede Vitelhomme chofe pwen l. E pa de ougan t nan kache la, non, lòt bò a la. Se bon bagay m ap di w la, se pa de twa ougan la t nan kache la, non ougan. A sektè vodou a la pran baf wi la nan bagay deblozay sa. E pa de ougan t nan kache la non, ougan ap kache la, bon kache wi. Gen youn la ki al refijye la sou Klèsin nan la wi. Ougan lama, ougan lama sove wi la. Ougan lama sove wi. Eben mwen, m pale nèg yo, paske se yon peyi difisil mesye. Mwen m pa gen kont avè nou, men se nou menm k ap ede nèg sa yo, m tande chofe pwen, bay pwen, ki fè ke yo kwè se towo gwonde yo ye mesye. Ah, li pa nòmal. Eben sa k pase? Le fè ke Didi kidnape ougan Enso, yo touye Fèn. Nèg yo pran ougan Patrick ki gen ti non li dyab, misye pa dyab vre, se nèg yo pran l. Nèg yo di ke se mesye sa yo k ap ede Vitelhomme chofe pwen l. Yo a pati dèyè ougan Lama li menm, misye gentan lage sove po l, misye genlè lage l sou Klèsin nan la, misye lage kò li. Ou konprann sa m di w? Eben, ekoute la sosyete. Pou rezon sa a, nèg yo sakaje Pèniye. Jodi a, Didi tèlman fè aksyon. Gen yon klèb yo rele Deklik ki nan Platon, kote Vitelhomme te sezi. Donk se la a misye te ye menm. Nèg yo gen antèn sou Vitelhomme ki te nan blòk lan la a. Nèg yo debake nan Deklik, yo met dife ladan l. M pa konn si l fin boule. E pa ti bagay k ap pase atè a la non. Gen imaj m di m pa ka montre n paske yo sadik. Eben koute, Eskè ki t ap kòmande nan zòn Galèt Wòch Blanch, kounye a misye oblije al baze l nan zòn kote Patrice ak Akoun t ap dirije. Eskè, Ti Makso, Ti Robi, tout nèg sa yo, yo oblije vin fon sèl. E ki sa k pase? Paske feblès gang lan, se de bal makaya, sòs pwa, bouboul, ti wouben ki ale. Se nèg sa yo ki te pi danje. E se nèg sa yo te gwo sipò ak Vitelòm. Paske le pape, misye pa la, sa fè kèlke tan. Kounye a lòt nèg k al rejwenn Vitelòm, tankou youn yo rele Zarat, gen youn yo rele Langlensou, nèg sa yo pa ka goumen vre. Kounye a, lè on nèg tankou nèg yo rele Akoun nan, misye wè bagay la melanje nan men l, misye pa vle batay ankò. Misye di Vitelòm li fè l pèdi twòp, twòp, twòp sòlda, twòp batay. Gen anpil bagay ke l te gen li pèdi paske nèg Didi yo parèt pi move nèg Lasalin. Nèg Lasalin pa nan rans non. E sa k pral pase la a? Pandan Didi ap goumen kont Vitelòm an wa la pou l rekipere tout teritwa sa yo, misye ap poze pyon l ankò nan Lasalin, ki pa fasil. Men pandan m ap pale avè n la a, chèf gang Lasalin nan misye tonbe, selon enfòmasyon n genyen, e se Ti Jorèl ki ta ranplase misye. E Ti Jorèl se yon nèg ki te deja anba sou Kwadèboukè. Sa vle di ke se menm ekip Didi a. Lè m di ekip Didi, ekip bout Janjan an k ap repare, paske te gen bri k t ap kouri, bout Janjan gen pou l nan lari, si l pa nan lari deja. Men yo te di l gen pou l nan lari. Sa di misye ap kanpe baz li pou si l ta retounen, pou l retounen vin frape nan Lasalin. Se yon peyi difisil lasosyete. Enben ekoute, Eskè ki te towo gwonde nan galèt wòch blanch, misye panike, misye te menm anvi bezwen sove. Le fè ke tout moun konnen misye epi m te pale de misye anpil, li pa fasil. Sa vle di ke misye pè pou l pa pase nan BK. Ou konn sa BK vle di? Sa se mouvman e li t ap ede peyi a. Si mouvman sa retounen, nou pran yon souf nan peyi a wi. Se menm reyalite pou Sobner. Sobner misye, tout moun konnen l nan blòk la. Sa di misye pa ka sove. E nèg yo vin pa ka batay. Paske nèg ki se chèf la, ki se Vitelòm, ki la pou alimante yo, misye vin an feblès. Paske pi bon sòlda misye yo tonbe. E sòlda ki li te ka konte sou yo, yo trèt misye. A la sosyete. Ebyen pandan map pale la a, chèf gang pwisan towo gwonde, asasen, kriminèl, kidnapè patante ki rele Vitelòm nan, misye an gran difikilte, e se pa lapolis ki mete l an difikilte, se sòlda misye ki revòlte kont li. E youn nan nèg ki anfas misye, se sòlda l ki rele Didi, ansyen nèg Lasalin, toujou nèg Lasalin.